m pral mete a, deklarasyon prezidan ap parèt, piske prezidan di li 5 fwa pi chè paske se moman kowonaviris la, li konnen pri an tan nòmal, donk prezidan konfime ke yo konn pri a, men poutan gon nèg ki fè yon koutay. Li fè yon koutay de 525 000 dola sou kesyon an. Se premye bagay ke m konfime yè, e m byen kontan ke prezidan an fè deklarasyon an, paske il suffit simplement nan ankèt mwen ke m anrejistre l, ke mwen mete l pou ke mesye yo aji an konesans de koz. Sètadi ke detournement ki fèt nan kesyon pri avyon an, palè konn pri avyon. Dezyèm bagay, Jean Mona, ke mwen gade nan deklarasyon ki fèt yo. E mwen kwè ke jodi a, li enpòtan, e se sa petèt mwen toujou dakò a Jean Mona, kèlkeswa lè yon nèg ap depanse kòb leta, menm si ta gen tranbleman de tè, fò m kontwole sa w ap depanse a. Nèg yo, yo di gen 1 milyon 500 mil fanmi ke yo pral bay, yo pral bay kòb a rezon de 3000 goud pou les familles urbaines et 2000 goud pou fanmi an rejyon riral. Si w pran 1 milyon, si w pran 1 milyon de fanmi sa yo ke yo pral bay 3000 goud, e an jeneral, li fè anviwon 3 milya, 3 milya de goud. E si ou pran lòt la, 500 mil fanmi a egzakteman 2000 goud, li fè anviwon 1 milya de goud. Donk, Jean Mona, wi, done yo se 3000 goud pou 1 milyon de pèsòn. Li fè an US 31 milyon 250 mil dola US. 2000 goud pou 500 mil pèsòn, li fè 10 milyon 500 mil dola US. Sa fè 42 milyon. Nou menm nan plan, nan sa ke nou pwopoze a, nou dakò ke yo vini an èd a fanmi yo. 42 milyon, si l pa òganize, l ap pase mal. E jodi a, jan m gade m wè yo pwopoze pou yo fè l, Jean Mona, yo di ke se minis enteryè, minis afè sosyal ki pral voye kòb la bay moun nan. Kote Pa gen okenn moun ki gen done sa a nan men l aktyèlman pou di 1 milyon 500 mil fanmi li ka anrejistre l. Pi gwo pwoblèm nou gen isi, se ke nou pa kontwole popilasyon, nou pa gen done. Si y ap pale de distribye a des familles urbaines ou nan seksyon riral, Se pou kolektivite yo, kazèk yo, yo voye lis de fanmi yo, an priyorizan fanmi ki nan zòn wouj yo, se kote gen Konsèy Nasyonal de Sekirite Alimantè, kote gen pwoblèm sa yo, kote yo priyorize fanmi sa yo, yo voye lis yo. Ministè afè sosyal ka fè yo. Men kòman w ka pran yon nèg Pòtoprens, ou di l. Pase azèk la, li menm li an kontak a moun yo, l konnen yo. Se nan seksyon li ye. Konnen yo. Se nan lokalite a. Li konnen moun ki pi afè pa bon yo. Wi. E dezyèmman, pwoteksyon sivil, depi lè yo moute jesyon de risk e dezas, yo gon travay pèmanan y ap fè danrejistre, se yo k travay avèk CNSA pou sou kesyon sekirite alimantè la. Sa a w ap pati dan ou e ke si yon moun pran bagay sa a pou l al vann w ap arete l, se blòf. Paske ou pa gen done nan men w. Donk jodi a lè w wè bagay la gaye nan lari a, Wi, alò m ta pral mande m sou ki baz y ap chwazi 1 milyon 500 mil moun sa yo. Wi, dezyèmman, si w pran 1 milyon 500 mil moun, fanmi ann Ayiti li ant 5, 6, 7 moun. Donk sa vle di ke lè sa a ou rive omwen nan 7 a 8 milyon moun. Donk 7 a 8 milyon moun, fò ke premyèman kritè yo defini, men dezyèm. Ane de kat. Pi gwo anrejistreman k fèt nan peyi a, Jean Mona, se kat idantifikasyon premye sa n te genyen an. Yo fè 7 milyon de kat. Men tout done sa ou konnen yo pa la ankò. Pou yo te ka fè nouvèl kat la, mesye yo detwi done yo. Donk, petèt apati de done sa yo, ou te ka remonte lè famiy. Men jodi a etan pa gen done, sèl. An esperan ke moun ki te mouri, non, Jean Mona, kèlkeswa jan li ye w ap pran kou, wi. Men jan l ap fèt la la, se pa kou w ap pran ankò. Non, se yon vas skandal. Se yon vas skandal. Donk, nou menm. A desen. Lè w di, epi li enkontwolab. Lè w di jodi a ke ou transfere kòb la bay de famiy. e se sistèm pa w ke w mete, kòman y ap ka fè kontwole vrèman ke kòb la rive. Donk mwen panse ke jodi a, pou evite yon gagòt, jisteman, m tande premye minis la di sa, premye minis la di ke li pa ta renmen apre pou yo di l petwo kowona, men jan l pati a, jan l pati a, se nan sa l ap rantre. Se pou l mande kolektivite yo remonte lè lis ke l genyen, li ka reverifye yo, malerezman done yo ni yo pa la, li ka verifye a pwoteksyon sivil, e apati de se moman, lis sa yo ki piblik nan seksyon yo, tout moun ap konnen kiyès ki jwenn kòb. Kareman. E lè sa a tou, ou gon responsablite ou retire sou do w tou. Ou gon responsablite ou retire sou do w. Wi, wi. Sa vle di, ou pa pote flan a kritik, pou moun pa di w se vòlè, ou detounen kòb. Sa pli fasil pou yon moun kontwole, li pli transparan. Jan moun la, nou gen anviwon 670 seksyon kominal. Wi. Ou genyen 670 konsèy de kartèl e de kazèk. Ou gen anviwon 145 komin ki egalman gen de kolektivite ki ankadre pa lè kazèk e lè zazèk. Ou gen 42 awondisman ki gen vis delege, ou gen 10 depatman. Se estrikti piramidal sa ki ka fè w retrase kesyon sa yo. Pa gen okenn de se, jodi a ou konnen, ministè sante piblik, m tande l ap pale, li di pou moun vin enskri, l pa konnen gen 1000 medsen ayisyen ki etidye Kiba? Alò ke. Ki etidye Santo Domingo, k ale, ki tounen, ki se de moun ki ka ede nan moman an, men l pa gen done yo. Done yo, kòman yo jwenn yo? Se lè medsen yo vin rantre isi, yo òganize, yo gen asosyasyon, dayè, malerezman, ki pa nan AMH, yo menm. Mesye sa yo gen done yo, yo gen yon lòt vi. Se apèn petèt 10 a 15 pousan ki antre nan Leta a. Wi. Men tout lòt yo deyò. Donk jodi a, lè ministè sante piblik pa gen done a, bon, kòman fè ou pral jwenn done sa yo, afè sosyal? Mesye yo pa vle gen pwoblèm, e sa nou nan aspè sosyal la, nan premye aspè prevantif la nou pale l nan plan an, se itilize les structures des collectivités territoriales, collectivités, et les structures de la protection civile. E lè sa a, m pa kwè ke pral gen moun. Lis fanmiy yo ap piblik, kazèk yo ap fè yo soti, y ap valide pa lè mè, vis delege yo la. Dayè vis delege yo se. Answit tou, li oblije transparan paske se nan zòn nan. Ti zòn sa yo tout moun konn tout moun. Tout moun konn tout moun. Depi w jwenn yon kòb tout moun konnen. Wi, tout moun konnen. Ou pa jwenn tou yo konnen. Tout moun konn tout moun. Donk, la pa gen manti. Nan sans sa a mwen panse ke. Ki e kreye konfizyon e ke yo pa dwe itilize e kòm nou pral pale de plan an talè Jean Monard, na tou di yo kòman pou yo ede paske vrè objektif la ke nou gen la a se ede aske leta arive pwoteje dè vi, dè vi zimèn. Men pou leta pwoteje dè vi zimèn nou konn peyi nou an. Gen 3 pilye gouvènans yo Jean Monard, la légalité, la transparence, la participation. Isi nèg yo se lilegalite, la confusion, wè, e lesklizyon. Donk, depi ou pa genyen 3 kritè sa yo, mwen panse ke w p ap rive. E nou deja avèti nèg yo. Nou, dayè, nou te gen dwa fèmen bouch nou, nou tann apre, nou di nou pral fè ankèt. Non, nou ba yon plan. Nou de bòn fwa. Nou de bòn fwa. Nou de bòn fwa. Wi, de trè bòn fwa. Nou alète yo sou danje sa y ap fè a, jan y ap fè l la. E nou di yo men kote yo ka pase, ki ka pèmèt yo rive. Sa vle di se pa kritik, pou kritik, ou fè l e ou bay konsèy lan. Pou kòb la ka rive. Yon atitid responsab. Egzakteman. Paske nou bezwen moun yo jwenn ni vre. Wi, se pou l ka rive kote l pwale a. Mentnan la twazyèm choz, e la ankò m ap di minis sante piblik la, m ap ba li yon konsèy, petèt an dirèk pou l tande. Twazyèm bagay li pale, li di li kòmande materyèl pou 1 milya 860 milyon de goud. Wè, e materyèl sa yo, se yon pati de sa l te dwe kòmande pou anviwon 6 milya de goud. Nou pa gen pwoblèm piske nan moman an, gen materyèl ke n bezwen. La sèl choz, mwen pa konnen ke materyèl sa yo, èske gen posiblite pou fè yo isi? Bon, kòm yo di gen de materyèl y ap fè isi, y a pa de pwoblèm. Sa yo kòmande yo, m panse ke se yo pa ka jwenn ni isi, yo kòmande l, ou di mwen yo bezwen yo rapid, Rapid, ke pa gen antrepriz ki ka ba yo osi rapid. Sa, je suis d'accord avec ça. Men kounye a, minis sante a, gon bagay pou l eklèsi pou nou. Poukisa yo ta pran on konpayi pou fè kòmand lan? Paske nou gen de relasyon komèsyal avèk la Grenn Chin. Nou gen yon reprezantan komèsyal. E Leta ayisyen ka pase atravè reprezantan komèsyal la pou l fè kòmand lan. Paske tou sa ke nou pase pa yon konpayi, Non, se lajan k ap nou pèdi 10 a 15 pousan. Wi, wi, fò w peye. E la, nou nan yon sitiyasyon de 18 milyon dola, se yon gwo kòb li ye pou Ayiti. Yon lòt peyi gen dwa di l pa gwo kòb. Men pou nou, se yon gwo kòb. Sitou nan moman sa a. Donk, jodi a, m ap di nèg nan Leta yo, yo dwe kòmande dirèkteman, yo gen relasyon komèsyal avèk la Grann Chin, e si yo kòmande dirèkteman, gade Leta fransè. Leta fransè kòmande 100 milya de mask e a Chin. Men se Leta, wi, ki pase dirèkteman pa reprezantan Grann Chin nan. Epi avyon fransè al chèche l, wi. Donk se pa yon bagay kote gen sosyete, non. Pa gen entèmedyè. Non, pa gen entèmedyè. Donk la mwen tande te gen anpil entèmedyè ki t ap batay, n ap di Leta a pou yo ka ekonomize 2, 3 milyon dola sou kòb la, fè lakòmann dirèk an pasan pa le représentant commercial de la Chine ki li menm ap pale a lòt bò a, paske li menm li deja etabli an Ayiti, e y ap konnen e y ap ba nou priyorite. Paske pou le moman, faktori k ap fonksyone an Chine an, yo bay priyorite nan ekipman medikal. Donk, nan sans sa, m panse ke pou ke aprè, nou pa retwouve nou la, nou tande gen entèl sosyete. E sitou kon sosyete ap pale, non sosyete sa ke mwen a, li ban m tèt fè mal. An Arabi Saoudite? Non, Prix Riche, se yon sosyete ki te fè mèsenè yo vini an. Ah wi, se yon sosyete espesyalize nan tout bagay. Move souvni. Donk, mwen di, e m ap tou pwofite di, minis sante piblik la, reyalize kòmand lan deta a eta. E mwen panse gen plis chans pou ke kòmand lan, ebyen, pa gen dilatwa ladan l. E dezyèmman, nou konnen ke pri avyon an li ogmante vrèman nan moman an, piske ou nan yon sitiyasyon kote tout moun bezwen avyon. La, nou ta di yo veye au bon intérêt de l'État. Paske nou pa ka detèmine pri a. Nou ka detèmine pri a nan jou nòmal. Men kounye a, vrèman, ou pa ka detèmine. Sa depan de l'offre et la demande, de kote ke yo gen pou y ale, de jan avyon, de tout prekosyon. Donk, la, nou pa ka detèmine, men le ministre doit veiller au bon intérêt de l'État. Menm si nou pa ka detèmine l, men to ou ta, n ap konnen tout bagay. N ap konnen. E n ap di minis la, pa pran sou li pou l siyen nenpòt ki papye ke palè voye pou li. Wè? On lòt konsèy, wi, Jean Mona. Pa pran sou li pou siyen nenpòt ki papye ke palè voye pou li. Paske yè, ou te wè prezidan an, jan prezidan an kanpe. Se kankou minis sante, ki sa k fèt? Dan la reyalite, se pa sa l ye, Jean Mona. Dan la reyalite, palè detèmine ba yo, yo bay moun yo siyen. Men dan le show public, prezidan kanpe, li di minis sante sa w fè. Dayè, ou wè l t ap ezite menm sou chif yo, nan sa k te devan li. Donk, pa pran responsablite lè minis, lè premye minis, pou nou angaje nou nan yon bagay, paske lè ankèt pral soti, y ap di w prezidan minè. Le président est mineur. Epi se responsablite a se sou nou. E lè nèg nan ap fè kòb la sou tèt nou, ebyen se nou ki pral rann kont devan jij yo. Paske jodi a, moun nan, kèlkeswa sitiyasyon an, redisyon dè kont lan, se yon bagay ou pa ka soti de li, non. Epi li pèmanan tou. E lè zankèt Petro-Caribe, Dermalog, yo la, wi, yo la. Donk, mwen panse ke nan. W ap gade egzanp lan menm sou Lafrans avèk Etazini, menm si gen presyon, gen ijans pou yo aji, pa gen anyen yo fè si yo pa konsilte palman, yo jwenn vòt pou yo fè l. Yo deklare eta dijans sanitè, Palman fransè a vote l. Vote l. Li vote l. Ozetazini, bill la, 2000 milya la, Kongrè a e Sena a, yo vote l. Yo bay misye, okontrè, yo menm di yo p ap vote yon dezyèm. Men yo vote l, yo gen yon legalite. Dayè, m te di sa samdi a, nèg yo pa genyen, yo pa genyen legalite pou yo genyen an, piske yo pa itilize les règles de la loi d'urgence. Yo ale sou yon bagay état d'urgence sanitaire, m redi l ankò, ki pa enskri pyès kote. E les règles de la loi d'urgence, Jean Monard, li pa di ke ou pa genyen Cour des comptes ni CNMP non. Li di ke pwosedि la selè, men fò w di yo kanmenm, paske remak ke m fè yo, CNMP sipoze fè yo. Non men, senatè, si nou ou nan yon eta di de dwa, pa gen anyen ki ta ka otorize kenn pouvwa pou lè w vle w foure men w pran. Sinon, se biznis pèsonèl. E menm biznis pèsonèl ou, l pa ta ka jere konsa. Li pa ta ka jere konsa. Donk sa vle di ke pwosedि selè pa vle di sote tout vewou de kontwol ki genyen. Dayè, si palman an te la, fòk yo te vote. Fòk yo te vote l, e gon rapò pou yo te ba li. E se poutèt sa ou wè nan plan m pwopoze a, Jean Mona, alafen m di un rapport public des dépenses doit être acheminé à la Cour des comptes au plus tard 3 mois après l'exécution de ce plan. Toutes les rubriques devrait être fidèlement documenté selon les trois piliers de la bonne gouvernance, la légalité, la transparence et la. Alò, nou pral vin sou plan sa a, paske li enpòtan, e pou yo pa toujou di nou nan opozisyon, se kritike kisa nou pote, kisa nou vini. An nou salye, an nou salye Mèt Gédéon Jean ki avè n tou. Nou raple ke n live sou Facebook. Se sa w te konnen k fè w fre konsa w te nan televizyon. Televizyon ti jan konplike. Wi, wi, wi. Lè m ap vin nan ti entèseksyon mwen. Oh. Ah, donk la, ou mèt vin an chonchon, an chankan. Chonchon nèt, men ou konprann. Bon, m salye tout oditè, oditris e entèseksyon. Jan moun ou konnen te nan kay la pou envite vin di sou tele a. Donk, ou konnen dabitid fò m pase, pase la, se li k lakay mwen, se li k baz mwen, onètman, ou konprann. Bon, radyo, se televizyon, se yon enstitisyon ki youn, yo enbrike, men se kay mwen. Donk, m salye senatè Latortue k ap fè yon bon deba avèk ou. Epi, ou pran tout zanmi nou. Bon, m gen yon istwa patikilye a zanmi sa, m p ap di l sa k te rive nou, nou vin Afè Chili an. Gilbert, nou t al Chili, men nou pa rete. Se vre? Bagay yo pa bon pou yo retounen. Ale Chili, monchè, nou tounen. Misye deside, kòm teknisyen nan radyo a, bon, mwen m rete nan militans mwen. Rete nan militans. Alò, mezanmi, se blag wi Gédéon ap fè, nou pa t al Chili. Alò, senatè, an nou rantre nan plan. Gédéon, ou la, ou ka toujou entèvni ansanm avè n. E an sibstans, sa w pwopoze nan plan? Trè byen. E nou te un petit peu pale samdi a, e men jodi a nou ekri les quatre grands axes. Dokimante l, tout sa w t ap di yo. Jodi a nou dokimante sa n t ap di a. E dèyè sa, pral gon luxe de détail. Men m panse ke detay la, se jisteman, pa egzanp, nan entèvansyon Leta bò kote fanmi yo, nou di l men kote pou yo pase. Wi, wi, nan aspè sa. Wè, sa se nan detay yo. Sa nou pale de li, nou panse ke jodi a, Jean Mona, se yon aksyon konsète ki pou fèt. E se poutèt sa, gen anpil sakrifis ki dwe fèt de tout kote o nivo de politik la pou ke nou mete men, pou nou rive jisteman a sove des vies humaines e a anpeche ke gen otan de dega. E nou te wè kat aspè nan jan pou nou abòde kesyon an nan plan daksyon an, kat aspè ki ka pèmèt n ale depi la prevansyon jiska laprè kriz. Aspè sa yo nou te pale de laspè prevantif, laspè sanitè, laspè ekonomik e laspè sosyal. Aspè prevantif la se li ki pi enpòtan piske jisteman ou gen yon pandemi kote ke lemonn antye touche e premye bagay pou fè se la prevansyon, se lenfòmasyon, se pèmèt ke moun yo mete, enplemante jisteman mezi dijyèn ke Leta bay yo. Ou gen yon peyi anviwon 12 milyon moun, ou gen de estrikti ki la. Ki estrikti ki reponn a kesyon sa yo lè w gen risk oubyen dezas? Nou gen yon sistèm deja, ki se le système de gestion des risques et disasters, yo rele GRD. E si w gade anba, gade anba France 24 ou tout bagay, depi yo mete yon enfòmasyon, yo mete la protection civile. Se yo ki jere kesyon yo, yo gen enfòmasyon sou nonb de moun ki mouri, yo gen, piske se yo ki la pou te fè prevansyon an. E lè prevansyon, malerezman, moun yo vin malad, yo tou, se yo ki tou bay done a Leta. Paske, si w pran Litali de 70 milyon, jan Litali ye a, si pa t gen yon enstitisyon ki te la, ki t ap okipe de sa, se nan 24 è yo bay tout tan, tout moun ki mouri yo. Donk, la kesyon de la protection civile en Haïti, kòman li jere, li pati de ministè de l'Intérieur, les départements ki se le centre d'opération, le centre d'opération d'urgence départemental, le COUD. Li genyen le COUN, eskize, avan, le centre d'opération d'urgence nationale, ki anfas sikilasyon. Li gen yon COUD nan chak depatman, non sèlman ki se yon komite, men ki gen yon sant doperasyon. Wè, Ameriken te konstwi tout sant doperasyon sa yo, e yo sèvi dabri pwovizwa lè gen siklòn. E dans les communes, c'est le centre d'opération d'urgence communale. Nan depatman an, se delege ak responsab li. Nan komin nan, se le maire. Wè, asiste dè kazèk e dè reprezantan du ministère de la Santé, du ministère de l'Intérieur, Travaux publics et Agriculture. Donk, ou genyen sistèm sa a ki la a, ki pa yon sistèm ke Leta gon aktivasyon pèmanant, kankou Kiba, li aktive de fason pèmanant. Men isi, li aktive lè gon pwoblèm. E pou yo aktive l, lalwa prevwa yon kòb ki rele le fonds d'urgence. Le fonds d'urgence lan, ou ka aktive l senpleman, ou ka pran ladan l senpleman lè pwoteksyon sivil la l aktive. E Se poutèt sa yo retire 1 pousan nan chak chèk moun. Chèk, wi, jan w t ap eksplike. Wè, ki fè anviwon 60 milyon de goud pa mwa, e nan yon ane, an jeneral, ou gen 720 milyon de goud nan fon dijans lan. Ke dè ke yo bay alèt la, Pwoteksyon Sivil gon dezas, li bay alèt la, yo ka debloke de kòb ki ale sou diferan kont yo pou ke yo enfòme moun yo. Paske premye bagay yo genyen yo menm se sistèm denfòmasyon e de prevansyon. Alò sa ki enteresan avè yo tou se ke se travay yo. Se travay yo. Yo fè l an pèmanans. Menm lè pa gen katastwòf, y ap anrejistre done, y ap bagay. Moun, y ap fè li. Donk lè genyen ni, li vin yon bagay prèske otomatik, pa oblije gen tèt cho, etsetera. Yo konn tout koulwa, yo konn tout mache, yo konn tout kote pou yo fè pase mesaj sa yo, e tout lye ki nan zòn nan ki ka sèvi si ke gen yon pwoblèm. Donk, mwen kwè ke malerezman nou pati an deyò de pwoteksyon sivil la. E lè nou pati an deyò de pwoteksyon sivil la, nou pati, nou pa aktive l, sètadi ke nou lanse yon sant denfòmasyon Pòtoprens, n ap bay konferans Pòtoprens, men konbyen moun ki touche? Paske o nivo de la pwoteksyon sivil, a pati di COUD ki li menm delege a, li menm li pa la vis delege, li pa la azèk kazèk, men gen le maire de la commune ki reyini tou lè kazèk. E lè yo aktive, yo de sèvis, se kankou ta di nan lame, kondisyon 2. 24 sou 24. E yo menm, anvan yon siklòn, pa egzanp, ki travay yo fè? Yo pase nan tout koulwa pou yo di pechè a pa ale. Paske pechè a gen dwa pa tande radyo. Non, non, se klè. Yo pase nan zòn kote rivyè yo pran. Yo pase a megafòn yo, pwoksimite. Jodi a, pa gen siklòn, yo te dwe pase tout kote sa yo. E Leta te dwe aktive yo, jisteman pou ke ou te deja nan zòn sa yo gen bokit, gen dlo, di moun yo lave men yo, di moun yo ke men prekosyon pou yo pran lè ap etènye, men sa k pral rive sou yo. Donk, travay yo te konn fè lè siklòn nan, se yo, yo menm yo ta vin fè. E lè w t ap asire w, nan 72 èdtan, minimòm, omwen tout lè grann seksyon t ap touche. E, men, kounye a la, ki estrikti yo mobilize an? Pa gen okenn estrikti. Yo mobilize lè direktè depatmantal e lè direktè sanitè. Ki yo menm. Wi, men ki pa gen apwòch sa a. Bon, ki pa gen apwòch sa a. Ban m eksplike w, Jean Monard. Direktè depatmantal, dizon Latibonit, li gen pou l mete Sen Michèl an karantèn. Li di lapolis, pa egzanp, wi yo prale, polis di, m pa gen gaz. Polis di m pa gen anyen. Alò ke o nivo de la pwoteksyon sivil, delege a deja sèvi a lapolis e lè se delege a k t ap pale, yo tout t ap konnen pou y al egzekite. Paske yo konn ki estrikti a. Ou bay direktè depatmantal sanitè a, ki li menm se yon teknisyen. Wi. Se yon Li pa menm abitye ak bagay sa yo. Li pa abitye a sa. Non, non, non. Donk kounye a ou ba l yon travay, non sèlman teknik la, ou ba l travay de mobilizasyon ke l pa ka fè. Dayè, pa gen kòb ki aktive pou li. E se poutèt sa ou wè lè nèg yo ap pale de kòb la, legalman, si yon nèg manyen fon dijans lan, Jean Monard, an deyò de sistèm sa, se detounèman grav wi. Donk, jodi a, se poutèt sa ou wè pa gen okenn vil, pa egzanp, yo te di Sen Michèl te an karantèn, yo genyen 47 moun ki te nan òfelina a, yo di yo an karantèn. Mande minis la, mande minis la kote yo ye kounye a, l pa ka konnen. Alò ke moun sa yo, yo te ka sèvi an karantèn nan COUD la. Paske nan COUD la, gon depo, gen kabann, gen bagay ki prevwa, lè gen abri pwovizwa. Donk, nan sans sa, mwen panse ke jodi a, il n'est pas encore trop tard, ke yo vin nan yon sistèm ki pèmèt ke tout moun enfòme. Paske se la première chose. Gen moun ou pale de, dayè, m panse prezidan an soti trè viktim nan kesyon sa, paske si l di yon pawòl, m ta renmen l fè yon sondaj pou wè konbyen moun ki kwè pawòl li a. Non, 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 non. Non, non, mwen m ta konseye l pito l yon ti jan rete an retrè pa rapò a kesyon sa. Wi, alò se yon enstitisyon ki t ap pote pawòl la, ki abitye pote pawòl la. Donk, sa se nan aspè prevantif la, ki te ka non sèlman pèmèt ke moun yo jwenn enfòmasyon e fè les gestes qu'il faut, men pèmèt ke les locaux des COUD yo te ka sèvi a kesyon karantèn nan. Paske jiska prezan, lè yo di karantèn domisilyè, Jean Monard, tout moun konnen ke nan kay yo kòman bagay yo ye. Lè w gen 10 moun k ap viv nan yon kay, e gen de twa chanm, ou pa ka fè karantèn ladan l. Se ladan l nenpòt kiyès ou mete nan chanm lan, lòt moun ap antre ladan l. Se menm jan sa k ap pase nan òfelina Sen Michèl la. Lè w mete moun yo anndan, ou di yo an karantèn, karantèn nan li pa kontwole, li p ap siveye. Paske se yon lokal ki pa t fèt pou sa, e ke jodi a w kenbe moun yo anndan, ou pa ba yo ni manje ni anyen. Moun yo ap soti, ap antre. W ap bay tèt ou manti. Men pandansetan, maladi a, si pa malè ta gen de moun ki kontamine, l ap etann li. Pwopaje. Donk, mwen panse ke sistèm de pwoteksyon sivil la gen de bagay li ka fè, se premyèman enfòme moun yo, fè yo etabli les gestes qu'il faut e itilize lokal ke yo genyen an pou les lieux d'isolement. Sa se premyè pati. Laspè sanitè, mwen panse la gen dè restriksyon, se le konsèy syantifik ki dwa done lè medikaman, m panse la nou pa ka pale ladan l. Fè rekòmandasyon. Wi, se yo ki dwe fè rekòmandasyon, menm pou materyèl ki pou achte yo. Men sepandan, mwen panse ke MSPP dwe omwen di konsèy la quel est l'inventaire du personnel médical. Fò yo konnen konbyen moun ki nan sistèm lan. Dezyèmman, fò yo konnen le matériel qui est à la disposition. Materyèl, paske genyen, si yo pa konn ki materyèl, kisa yo pral di achte? E m panse la, pa egzanp, Gonayiv, nou. Men èske konsèy sa a tou, èske, m pa konnen, li sanble tankou se yon bagay pou montre kòman nou anfòm pa rapò a sa k ap vini an epi nou anonse. Èske gen yon bagay ki etabli sou responsablite yo, sa y ap fè? Deja m tande, deja m tande gen de moun ki anvizaje demisyone. Ah bon? Ah wi. Ou konn sa. Gen moun ki anvizaje demisyone paske yo wè bagay yo se fuit an avan, tankou yo pa entèvni an amon, se an aval pou vin dakò ak sa yo pouvwa di. Non, kòm notre ami le premier ministre sa l fè, li di ke li te gen aval konsèy syantifik. Jamè, nèg la di jamè. Yo potko janm reyini. Yo potko janm reyini, m panse ke sa li pa bon vrèman. Donk nèg yo pa ka parèt kòm dè analizè. E la se pa menm ka sa m ap di w non, afè menas demisyon an, se lòt ka toujou anndan. Ah bon? Wi, bagay yo ekstrèmman konplike, ekstrèmman konplike. Si w gen yon konsèy syantifik, fò ke se yon konsèy syantifik. Nèg yo bezwen anonse yon bagay pou montre peyi a, etsetera. Men anfèt, dan la pratik, nèg yo pa gen anyen yo planifye vre an tèm de responsablite e ke yo pral kòmsi tann konsèy, rekòmandasyon e pou yo fè sa y ap fè yo. Se anonse epi konsèy la, men li. Apwouve. Donk, finalman se Leta ak konsèy syantifik lan, yo menm. Wi, se jis egzekite. Yo menm yo se yon paravan pou Leta. Wi, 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 se sa l ye. Wi. E pou pèsonèl medikal la, yonn nan bagay ke m panse Leta dwe konnen, gen anpil, di mwen, pèsonèl medikal la ki pa ale nan lopital yo, paske pa gen ekipman. E dezyèmman, konkrètman, sa m ap di w, yo poko peye yo mwa de fevriye. Bon. Donk sa vle di ke lè nèg yo ap anonse grenn mezi yo, moun ki pral okipe malad la, fò okipe l avan. Gen 2 moun, pèsonèl medikal la avèk lapolis. Fò l pwoteje li menm. Mwen panse ke anvan nèg yo t ap anonse tout milya sa yo nan bagay la, fò yo te di nan fon dijans lan men konbyen kòb yo debloke pou moun sa yo. Paske jodi a, si yon moun gen yon pwoblèm, se yonn nan moun yo pou l rele, e se moun sa yo pou mete l nan anbilans, se lapolis ki pou pwoteje. Donk 2 kategori sa yo, fò ke yo te gentan gen de frè ki prevwa pou yo, jan li prevwa nan kesyon pwoteksyon sivil la. Mentnan, m pa rete sou aspè sanitè la twòp, m te plis kite konsèy syantifik la. Mentnan, laspè ekonomik. Laspè ekonomik, mwen panse ke gouvènman an, li anonse des mesures d'allègement fiscal. Li anonse des mesures de moratoire. Alò, avan w avanse, gen Yves Lafortune ki te vle plase yon mo rapid. Yves, kòman nou ye? Bonswa Jean Mona, bonswa tout moun k ap tande radyo Tele Karayib. Bonswa senatè Latortue. Bonswa frè. Alò, mwen alèz Jean Mona. E mèt Gédéon la? Gédéon, Gédéon. Alo? Mèt Gédéon k la tou. Wi, alò, bonswa Mèt Gédéon. Anfèt, mwen gen yon malèz. Malèz mwen an, paske souvan. Ah, se pa gripe ou gripe, non? E pa touse w ap touse, non? Mwen gen yon malèz, paske jisteman, gen yon enkonpreyansyon. Mwen fè w anpil konfyans paske ou se yon nèg ke m rive pataje Pran kas sa pou nou. avè l. Lovensky, pran kas la pou senatè a. Ou p ap mobilize yon pawòl kòmkwa pou endui pèp ayisyen an erè. Pwoblèm mwen genyen, se ke les mêmes paroles produiront toujours cet état des lieux. Donk, se vre ke mwen gen respè pou senatè Latortue pa rapò a lè m ap eseye denote kèk bagay, paske il est un porteur de dossier. Sa vle di ke ou gen dwa di ke li pote yon dosye Dermalog, li pote yon dosye etsetera. Men mentnan, le pwoblèm nan sosyete a, se kòmkwa senatè Youri Latortue ta kapab yon nouvo aktè, kòmkwa ki pa t janm panse sou sa l ap di yo la. Sa fè lontan n ap pale de politik piblik de sante e E se sou baz sa a, n ap gade senatè Latortue, li fè n kado Gracia Delva, li fè n kado Charles Murat Cantave, ki ta pral ban nou minis de la sante, don mari l te vle, etsetera, ki antre jisteman nan sistèm sa n ap pale a. Donk, kèlke pa, mwen kwè ke genyen yon pakèt lòt lide k ap debat anndan sosyete a, genyen lòt paradigm lan, paske nan paradig sa nou ye la, se paradig repartimientos lan. A yon moman, se te menm senatè Youri Latortue ki fè n kado prezidan Jovenel. Lè l fini, li fè 12 an, an kèlke sòt, 2 manda de 12 an. M pa wè ankenn endikatè de devlopman sou Gonayiv, sou Marchand Dessalines, sou Senmak, de zòn ke m trè konprann. Donk, kèlke pa, je crains, Jean Monard, ke inosamman, paske wi, ou menm inosamman, ou antren de ban nou yon nouvo aktè, men yon nouvèl aktè ki antren de pale nou yon pakèt bagay ki te egziste deja e ki jodi an kòmsi ap pote yon refleksyon nouvèl. M kwè ke se trè danjere, se trè ensidye e se vrèman san zanbaz. Je pense que aujourd'hui, il faut faire le débat. Le débat demande un changement de paradigme et le changement de paradigme ne peut pas se faire avec cette forme masquée de nouveau leadership. Merci. Mèsi Yves Lafortune. Bon, m regrèt se Yves Lafortune ki pale konsa, piske kanmenm lè m te prezidan Sena, m panse ke m te konn gen kontak avè l sou kesyon de politik piblik. E m panse si l te fè yon ti efò de konpreyansyon, li t ap wè ke kèlkeswa peyi ki la kounye a la a, avèk enfrastrikti yo genyen, se bon sans yo e plan daksyon yo k ap ede yo soti. E jodi a, petèt pale de wòl yon senatè, bon, m panse ke m toujou jwe wòl ki pou m jwe. E l di l gade Latibonit, m ta di petèt Lafortune pa konnen, se petèt kote ki gen meyè lopital. E se pandan nou te gen manda ke nou fè lopital La Pwovidans. Fè bilan. Yon lopital de 25 milyon ke nou monte desann pou nou jwenn. Donk, petèt li pa konn enfrastrikti Latibonit yo, li pase Machan, li pa rantre. Se yon kote gen ki nou pati an 2006 a petèt 10 sant de sante. M panse ke kote nou rive kounye a la a, e jisteman, menm si ou gen dwa gen nenpòt ki pwoblèm a senatè Cantave, li te direktè depatmantal sante, e nou rive nan 30 a 40 sant de sante. Donk nou pati de yon pwen pou nou rive Latibonit ki se Gonayiv, Pwovidans, Sen Nikola, Sen Michèl, Gwo Mòn e Vèrèt, plis Dechapèl. Donk m panse ke gon minimòm denfrastrikti ke nou kite, men jodi a nou gen dwa kanpe, premyèman pou nou ede fè pwopozisyon pa rapò a on menas mondyal e on menas nasyonal. E dezyèmman, ale odela de sa pou nou di ke jodi a, jan y ap fè l la la a, men kòman pou yo korije l. M panse ke Lafortune nan politik piblik, lè mwen m te prezidan Sena, li te konn ap pale avè m, li te konn abòde aspè a jodi m avè m, petèt jodi a m pa konn kote l retwouve l, ki fè ke li ka pale konsa. Men m ap kontinye e m panse ke sa nou t ap di a, se wè sitou kòman ke jesyon kriz la ka pèmèt nou evite dè vi zimèn e aprè kriz la, pèmèt ke peyi a resòti. Paske sa k vin rive la a, d'un coup, tout peyi fèmen fwontyè yo. Jodi a, Jean Mona, nou depann a 85 pousan de matyè premyè pou tout pwodiksyon nasyonal nou de Sendomeng. Sendomeng fèmen fwontyè a. Li fèmen jisko 3 avril e l pral renouvle l ankò. Pandan ke otorite yo te di se pou moun ke l ap fèmen, wi, yo te di se pou moun, men machandiz ap pase. Sa se bò lakay pa nou. Men lè w rive devan baryè dominiken an, l fèmen e se lame ki deplwaye. Donk, si petèt jodi a li rete konsa, pifò antrepriz lokal nou yo ap fèmen. Mwen menm nan sektè ke m ye a la a, ebyen, pa genyen posibilite pou nou ravitaye an matyè premyè de pwodiksyon de manje poul, piske pifò, m ka di w, e mayi a, e kalsyòm nan, yo tout sot o Brezil, yo pase pa Sendomeng. E lè yo rive isi, ou pran yo pa fwontyè a. Donk, antrepriz la, apre on mwa l pa fonksyone, poul la p ap ret tann ou, apre on mwa pou w ba l manje, pa egzanp. Donk, sa vle di ke nou nan yon sitiyasyon kote ke li ekstrèmman enpòtan, dizon, o nivo ekonomik, pou ke antrepriz sa yo pa kite ale. Paske tout peyi ki fèmen fwontyè yo, gade sa Macron di. Li di an desanm, nous aurons la pleine indépendance et notre souveraineté. Paske l konprann ke apati de kriz la, gen anpil mank ke yo genyen, epi li pran dè mezi pou ranfòse tout antrepriz fransèz yo. Dayè, pandan kriz la menm. Li transfòme l an opòtinite. Li transfòme l an opòtinite. Donk, mwen, mezi ekonomik ki pran yo, les mesures d'assistance, m pa gen pwoblèm avè yo non. Les mesures d'allègement fiscal et de moratoire de crédit, pa gen pwoblèm non. Men se pa mezi sa yo ki pral fè ke antrepriz nou yo kanpe. Se dè mezi ki pwale sitou aux moyennes et petites entreprises, paske tout grann antrepriz ni isi yo, yo pa nan pwodiksyon. Grann antrepriz nou isi yo, se dè antrepriz denpòtasyon. Non, yo de sèvis, epi se enpòtasyon. Se enpò-ekspò. Yo pa nan pwodiksyon. Wè. Donk, sa vle di ke si w kite yo, pa gen okenn pwoblèm. Dayè, yo menm, sa y ap fè a, y ap toujou fè l. E le jou ke bagay la bloke, yo di w li bloke tèl kote, m al pran l tèl kote, li ogmante pri a. Donk, jodi a, nan kesyon ekonomik yo, se pèmèt a mwayèn antrepriz yo. Ou wè, dè antrepriz tankou salon de beauté, les boutiques, tout fèmen la pou le moman. Donk, e lè moun nan fèmen, si w dire on mwa, apre l ka tou fèmen. E lè l fèmen an, se 6 a 7 moun. Donk, mwen wè gouvènman an pa prevwa les mesures d'accompagnement à ces entreprises. E nou t ale pi lwen nan plan pou n di ke les produits de première nécessité, kankou diri, pwa, mayi, lwil, espageti, pandan la durée de la pandémie, fò ke gouvènman an arive fikse pri yo. Paske ou ba yon moun 2000 goud, Jean Mona, dizon ke sak diri a vann 200 dola, men pri a vin monte 400 dola. Non, se yo voye tout kalkil sa yo ban mwen la. Li pa gen valè. Donk jodi a, li pa pral achte anyen avè l. Se vre nou nan yon mache de, nou nan yon ekonomi de mache lib. Lib. Men pandan moman sa a, gen de mezi ke nou ka pran pou nou fikse pri yo. E se lè sa a ou te ka entèvni kot nèg makèt la. Se lè sa a ou te ka entèvni pou di w ap fè respekte pri sa yo. Non men, fikse pri a konplike tou wi. Konplike an rezon de tout sa w sot di yo la, de fwontyè k fèmen, de bagay ki p ap rantre, paske s on, m ta kab di se ABC an ekonomi, si pwodui a vin ra, fòseman pri a pral ogmante. Mwen dakò, Jean Mona, men se la ke sibvansyon. Paske ou ka fikse l sou petèt kòmand ke w te deja genyen ki la, men an previ, e sa pou ta dwe genyen ankò. Men kòman Leta pral fè, se pa rapò a la sibvansyon. Ah, ok. Sa vle di ke lè ke menm si pri a monte, Leta absòbe l. Ok, ok. Sa vle di sa l ap bay la, se antrepriz lan l ta bay li. Se antrepriz la li bay li. Pou l kite pri a stab. Egzakteman. Se pa yon bòn opsyon ekonomikman. Vini, vini, vini pi prè. Vini pi prè. Se pa yon bòn opsyon. Lèske Leta ap sibvansyone. Non. Non, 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 se pa, se pa, se sitiyasyon, sitiyasyon. Wi. Pandan sitiyasyon de kriz la. Se pandan la sitiyasyon de kriz. Mwen menm, mwen pa pou Leta. Non, de tout fason, sa l ap fè a, se prèske menm bagay la, men l kontpwodiktif. Wi. Paske l pral bay moun nan yon ti grapday, epi pri a ap ogmante, ke l p ap ka achte gran choz avè l. Li pral bay moun nan 2000 goud, pri a monte, moun nan pa ka achte. Li pa ka achte. Pito ke, jisteman, li ede pandan sa, li sibvansyone moun nan, li di pandan 3 mwa sa, nou p ap monte pri a. C'est une option à explorer. E si ke gon ogmantasyon ki fèt, l ap sipòte l. E lè sa a, tout moun ap gen pwodui a a pri sa a. Sètadi ke tout fanmi ap ka achte l, dizon, a 1000 goud la. Alò ke si w bay moun nan kòb, gen moun ki pa jwenn, pri a galope, moun ki jwenn nan, petèt li ka vin achte, men moun ki pa jwenn nan, li mouri nèt. Donk. E menm la ankò, èske, e sa k fè fòk nou gen yon Leta vizyonè, èske se pa ta petèt yon desizyon k ta un petit peu sélective, Senatè Latortue pa ta bezwen achte l ak pri sibvansyone a li menm? E se, non, se la ou te wè otrefwa te gen prensip les magasins de l'État, wi. Paske Leta te gen yon kategori de moun li te gen pwodui yo, li di moun ki p ap travay la, oubyen moun ki gen mwens la, li menm li gen aksè a sa. Egzakteman. Alò ke lòt moun nan, li menm, li ka achte l a nenpòt ki pri. Dayè, lè Leta ap sibvansyone sa antrepriz yo, li pa nesesèman pou l ale nan liks. Li sibvansyone pwodui de baz la. Pwodui. Se ke l te dwe fè nan menm gazolin nan a la ponp. Egzakteman. Mwen panse ke nan menm gazolin nan, nan menm dizèl la, Leta. Paske gen dè antrepriz ki bezwen gaz la pou yo fonksyone, pou yo fè lajan, y ap achte l a pri sibvansyone a. Epi chofè kamyonèt la menm k ap goumen pou l fè yon 10 goud, se a menm pri a tou l peye l. Men la se done wi ki pa genyen, Jean Ronald. Si Leta te gen done, pa egzanp, sou sektè transpò a, li te gen done yo, li t ap di rele sektè a, li di, ekoute, chak mwa, pa egzanp, n ap gen tan bon desans, donk sibvansyon ap vini tan, e apre sa, pri ap monte nenpòt ki jan pou tout lòt moun ki ka achte l la. E lè sa a, Leta t ap gen minimòm mwatye de kòb ke l ap pèdi a, paske kounye a, Leta sibvansyone tout moun. Alò ke la, l t ap sible. E m panse ke refleksyon an te kòmanse fèt, malerezman, mesye yo parese, yo pa kontinye travay la. Men, Si travay sa fèt, nenpòt kiyès ki vin apre l t ap ede. Paske kesyon gaz la, se yon sibvansyon sible pou l ye, kèlkeswa lè a. Dayè, w ap wè gen anpil peyi, an jeneral, genyen, ebyen, yon sibvansyon ki akòde a sendika de transpò yo, kote transpò la òganize. Men la, Leta vin pa ka fè l paske tout bagay yo mele, li pa gen done, e l oblije ap pèdi, l oblije ap pèdi 2 milya de goud chak mwa, alò ke petèt Leta te ka aksepte pèdi 300, 400 milyon de goud, men pa 2 milya de goud a de moun petèt k ap fè de gwo benefis. E dotan ke moun sa yo, m panse li t ap pèdi vrèman mwen, ase moun sa yo sot ap di yo de gwo antrepriz, se yo k achte plis gaz ankò. Se yo k achte plis gaz. Paske yo gen de gwo antrepriz ki bezwen anpil esans. Ti chofè kamyonèt la, se jis ti gaz pou l fè jounen an, l monte desann, li fini. Ti sa, ou konprann? Men la, moun li vrèman sibvansyone a, se de moun ki ka peye gaz la nenpòt ki pri a. Èske w konprann? Donk se petèt pou pwodui yo, se, men la ankò, se de moun ki pou chita, k pou reflechi. Ou pa ka remèt desten yon nasyon avèk de twa grenn moun ki deja pa gen konfyans popilasyon epi k ap pran desizyon. Pran desizyon k pou mete nou nan katchouboumbe. Lè w nan yon ti peyi soudevlope kou Ayiti, chak santim enpòtan. Fò w gen yon jesyon rasyonèl de li. Ekstrèmman. Èske w konprann? Malerezman, se pa sa k ap fèt, senatè. Donk, pou nou fini ak kesyon ekonomik la, m panse ke meyè kesyon pwen nou vize yo, an plis de mezi d'alèjman fiskal yo, nou dakò, de mezi d'alèjman fiskal pa rapò a kesyon kitis, de moratwa de kredi ke yo bay moun yo pou yo pa peye manman kòb la, e yo bese. Koefisyan m panse ke kanmenm se de palyatif. Rezèv obligatwa, m panse se de mezi ki enpòtan, men yo pa ede nou nan kesyon de pwodiksyon. Paske gon lòt challenge ki vin fèt la. Apati de kriz la, nou wè ke pa peyi a rive, li pran, li fèmen fwontyè l. Mwen menm, sa etone pou ekonomi yo. Jisteman. Men w wè an kesyon de Malgre tou. Alòske maladi a plis lakay yo ke l lakay nou. Ke l lakay nou, men yo fèmen. Yo fèmen. Yo fèmen, alò ke 85 pousan de matyè premyè yo nou pran. Malgre. Alò, se sa k fè yo di w lekonomi se yon bagay ki estratejik. Ame, etsetera. Pase la, li gen dwa asfiksye w. Drapo nasyonal. Wi, wi, wi. De tout ekonomi an li rive, li ap mache byen. Men, lè. E la, n ap rann nou kont de depandans nou vre. Ah non, depandans total. Wi. E se poutèt sa mwen panse ke nan kriz. Jwenn. Paske jodi a, lè ke ou rive, ou te konn. Rezoud senpleman sa, ke matyè premyè yo, dizon ke nou pran yo dirèkteman de Brezil, de Arjantin. Wi, men fò. Se tay ekonomi yo a k fè yo ka gen bato a vin lakay yo. Ki pwoblèm ti pwodiktè a genyen, se ke m pa ka achte on bato. Non. May. E si Leta li menm. Pwodiktè yo, lè sa a, imedyatman m tou sot nan depandans Repiblik Dominikèn nan. E n ap chèche sa. E m si ke l ap mwen chè tou paske l dirèk. Non, l ap mwen chè paske lè sa a m pa gen. Men Leta rantre nan kesyon ki ka pèmèt ke ofiramezi nou grandi tou. Paske si jodi a ou te konn fè pwodiksyon, ou jwenn pwodui a disponib, kenenpòt jan ou jwenn li disponib, ou ka ogmante komès ou. E apati de se moman, mwen panse ke. Paske apre anbargo a, e depandans sa a li vini, apre anbargo a, nou te gen de sikwi, jisteman, dalimantasyon. Apre anbargo a, kesyon dominikèn nan vini, w ap gade, apre anbargo a, tout sektè avikòl la te detwi. Paske pandan anbargo a, pwodiksyon nasyonal la, ebyen, li etenn. E apre, kounye a, nou vin depandan, e nèg la twouve l vin pi fasil pou l achte moso poul, ze de Repiblik Dominikèn. E jodi a, se okazyon ke n ap eseye reprann, ke si nou te jwenn posibilite de matyè premyè yo, mwen kwè nou t ap vin mwen depandan. Alò, ou di moun nan vin gen plis enterè pou l achte moso poul, etsetera. Epi vin jwenn ke nou gen, m ta kab di yon sektè bankè ki pa toune vè ede a relans pwodiksyon, etsetera. W ap wè ke moun k ap achte moso poul la, l ap ba l kredi a pi fasil ke ou menm ki nan pwodiksyon, paske li twouve risk la twò elve pou li avè w. A wi. Kwake fò n di genyen yon arete, yon sikilè Bank Santral ki soti 2018, ki etabli prè sou agrikilti yo ant 1 e 6 pousan, wè, e ki bay dè posiblite pou ke ou jwenn prè sa yo ant 1 e 6 pousan. La sèl choz, pou jwenn prè yo, petèt se moun ki etabli deja ou pral jwenn. Wè, se moun ki etabli deja ou pral jwenn, e m te di gouvènè a, jan w fè l la la a, se moun ki genyen an k ap vin pi gwo, men w pa bay posiblite a de nouvo moun ki pou antre. E jodi a, se de nouvo moun. Men, il faut quand même apprécier ke prè nan agrikilti se ant 1 e 6 pousan. E se la a, nou te joure sou FIDAE la. Paske si bank santral mete posiblite a fè l dirèkteman, poukisa w al ban m yon lòt entèmedyè ki olye l ban m a 1 pousan, pral ban m a 6 pousan, k ap fè 7 pousan, san ke l pa met kòb deyò. Men, m te apresye kesyon sikilè la, piske ke nan sektè sa a, ou jwenn prè a to sa a. Wi. E nan aspè sosyal la ke m panse ke aide aux familles nécessiteuses, aux professeurs d'université, aux employés de la sous-traitance, yo menm, kòm yo. Men la question des familles, il faut nécessairement les collectivités territoriales. Et à la fin, nou te di, il faut quand même un rapport de l'exécution de ce plan qui doit être donné. Rapò sa fò l piblik. E tout sa k dwe gide depans yo. Transparans, la participation et la reddition de comptes. Ban m poze w yon kesyon pandan w pale de Cour des comptes. Lè, pa egzanp, Cour des comptes gen yon responsabilite pou l egzèse e souvan nan plizyè dosye, etsetera. Paske semèn nan la, semèn nan la, mwen genyen kèk moun nan sosyete sivil la ki t al rann Cour des comptes yon vizit, jisteman, ki al kesyone sou dènye bagay sa yo. Enfòme yo ke yo pa resevwa anyen, se tande yo tande l. Èske, èske, non, paske m konnen l te nan delegasyon sa a. E m te konnen yo t ap ale, wi. Ah, ou te konnen. Donk yo konfime efektivman. Yo, non, pou yo aksepte. Wi. Pale epi m a bay. Ou wè, lè w nan Enteresan, non, m t ap tande paske fò w aprann. Paske, e se youn nan pilye ke n t ap gade avèk Josalin nan envite. Kriz lan, kovid 19 lan, se pa yon sèlman de jere moun yo. Se yon kriz ki gen plizyè dimansyon. Odela de kriz lan, men de. Sosyal, pa egzanp, kondisyon de vi moun yo te gentan ap degrade konsiderableman. Si w wè, pa egzanp, dènye rapò, selon estimasyon, pa egzanp, sistèm onizyen an te fè, yo di w, o mwa de mas de 2020, w ap genyen 4,2 milyon, ant. Sécurité alimentaire. 2019, li te 3,5. An 2000, 2 ou 2,5. Donk, kondisyon de vi moun yo ap ki pa fonksyonèl. Si w pran enflasyon ki te avwazine lè 21 pousan, jan w te raple l la, Jean Mona. Donk, an konsekans, Gen 70 pousan moun o chomaj. E la, gen de ekonomis tankou Philippe Vixamar ki pèdi travay la kounye a, 100 000 moun. Wi, m t ap swiv yon entèvyou m t ap fè avèk li sou sa. Donk, se yon sitiyasyon konsa. Ozetazini. Jodi a, ou bezwen wè de aksyon k ap poze nan kad ekonomi an, amelyore kondisyon de vi moun yo, bon, pou mwen menm ki nan kesyon dwa moun, yon politik vi moun ki pi mal yo. Donk, lòske w pa gen yon pouvwa k ap fè dè analiz, donk, se yon bagay ki katastwofik. Men, ki wòl enstitisyon yo? Jan ke w souliye l lan, Jean Mona, menm kan ou nan peryòd senplifye, men enstans de kontwòl yo, yo egziste. Donk, an Frans, prezidan Trump oubyen prezidan Macron pral pran, li enstitisyon yo dwe fè kontwòl yo. Pa egzanp, si n ap gade jodi a la ann Ayiti, bon, ou pa gen parlement, c'est vrai que du point de vue juridique, ou di le parlement est dysfonctionnel, mais dans la réalité, le parlement n'existe pas par rapport à fonksyon li, fonksyon de contrôle, et cetera. Donk, ou gen yon pouvwa li menm jodi k ap kontounen le rôle de la Cour des comptes. Donk efektivman, kòm, bon, e ou gentan di l, m pa ka di sa w di a, se ou k lage bagay la, m pa konn kote w te, e pa mwen ki te ba ou l. Efektivman, nou te rankontre la Cour des comptes, la Cour des comptes di li menm, Ò, yon premye minis kanpe li di w e la Cour des comptes e CNMP te konsilte pou te, e se pa vre ditou. Donk, e ou tande premye minis la di w konsa ke, ebyen bagay la fèt nan transparans, pa gen moun k ap vin anrichi, m pa konprann bagay sa. Non, se bagay ki ekstrèmman Non, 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 se son, li ekstrèmman grav. Se bagay ki ekstrèmman grav. Mentnan. Bon, petèt ke l ka fè l pa nayivte tou. Mwen m pa konnen. Paske Ansanm Kont la Kòripsyon te ekri on lèt a Sena de la Repiblik la. Ebyen, selon lalwa, Sena a gen pou l fè apèl a on firm pou evalye, pou odite Lakou dè Kont. Sa pa janm fèt. Donk, an se sans, m raple m ke Ansanm Kont la Kòripsyon ke m ap prezide aktyèlman la, se sou la prezidans de Jocelyne te ekri O Sena, alò. O Sena, pou fè pwosedi an, pou odite lakou, paske lakou li menm gen pou l rann kont, pou n gade èske kontwòl li, kontwòl. Men se yon bagay ki mande ke pou enstitisyon egziste. Donk, jodi an. Men an tan nòmal, le Sena kapab fè apèl a yon fim pou odite lakou, pou gade èske. E Cour des comptes lan, mwen menm, Jean Bona, m gon yon apwòch de li depi lè Petro Caribe a, pa rapò a efò k te fèt yo, mwen menm, mwen rantre nan yon lojik pou nou akonpanye yo, pou yo kenbe travay la. Paske yo te fè yon gwo efò. E ann Ayiti, jisteman, lè gen efò ki fèt, fò w apresye. Men sanble ren yo. Menm dènye ti rès la yo pa janm bay. Se sa. Mwen menm, se nan lojik sa a ke m di Cour des comptes. Cour des comptes, li menm, tou sa, tout ak administratif ki pa konfòm a lwa, a konstitisyon an, oke, yo menm, yo pa aplikab. Yo ba yo administrativ, yo gen dwa kase. Anpil rekou nou fè devan Kou dè Kont. Mwen m ap di Kou dè Kont pran responsablite l paske jodi a peyi a repoze sou do l. Gen anpil bagay e ke li menm li ka aji nan diksyonè li. Li dwe aji. Li dwe. Mwen m wè leta ap fonksyone se kòmsi l pa t egziste. M pral di w yon bagay. Kòmsi Kou dè Kont pa t egziste. Chef de la police AI. Yo nonmen w gouverneur de la banque AI. Politikman mwen m ka fè m konnen yo nan manch pou di depi yo pa fè sa pou fè a y ap revoke yo. Men li pa legal. Nan dekrè sou administrasyon Mèt Munisipal ki pa la. Jisteman. E kon mete yon moun kenbe l. Men jodi a Kou dè Kont konnen sa, yo. M ta renmen jisteman ke gen moun ki pran responsablite yo. Li t ap enpòtan. Wi. Paske. Sanble tout pouvwa, paleman, men se li k chèf polis, se li k ap jere labank lan, paske l mete de moun ki la. Ke lè nèg la gon manda 3 zan, se pa la menm choz. E se bagay sa e la mal jere. Egzakteman. Donk jodi a mwen panse ke la Cour des comptes gon mo. Nome konsèy la bank, yo nome chèf polis yo non konfòm. Ayi. Dotan ke lè nominasyon sa yo fèt la, palman an te la, ap fonksyone, se pa pandan peryòd. Egzakteman. Men, son leta vrèman, senatè, pou n al refè. Reyalite. Paske jodi an, nou dwe, jodi an, pran. Alò, avan w avanse, objektif e konstitisyon. Retire tout pouvwa nan men egzekitif la. Bon, jan m wè a, wa di gen. di. Se prezidan a vi sèlman. Non, paske prezidan, li gen kontwòl tout bagay peyi a. Tout bagay nan men l. Di w manda l ap fini 7 fevriye 2021. Ou gon 22. 2022. 2021. Bon, men w deside 2022. E li menm, non, li antre nan lojik la, piske li atake manda senatè yo. Non, men, alòske manda senatè yo pi klè. 7 fevriye 2021, pa senatè yo, se yon opsyon. Wi. Ok, se yon Li ke 7 fevriye 2021. Wi. Donk, li menm deside l di w se 7 fevriye 2022. Donk. Nou pa t bezwen fè anyen paske m wè. Souke kò nou. Se kò nou pou n souke, wi. Paske nou pa gen enstitisyon. Nou klè. Paske. Panike, nou tout strese, sòf legzekitif. Paske m gen enpresyon se yon boufe doksijèn. Se li l t ap tann. Bagay la sinik wi. Pa egzanp, m ap tande prezidan Medina ki di out la la manda l fini li menm, menm si yo pa. Li di l pa nan pwolonje non. Atann, atann. Li di sa. Gade, gade. Mwen menm, m pa politik byen. Li bon piske m pa aktè politik, m konprann pi byen. Petèt m ka konprann pi fasil ke senatè Latortue. Fè kesyon manda prezidan. M p ap fè l. Ou p ap fè w kado sa. Donk, okontrè. Ou panse si pa t gen kowonaviris 7 fevriye la, ta pral, ta pral pa, e 29 mas t ap konsa, e pa vre ditou. Ok. Donk, jodi an, fò prezidan konprann ke pa gen, m pa kwè an Ayiti yo pral aksepte prezidan ap yaya kò l, se Sa mwen m gen, petèt si m twonpe m, jan Ronald ap vin la m di monchè m te twonpe m. Men m pa kwè moun k ap fè politik an Ayiti, sosyete sivil, laprès pral ba yon prezidan yon kado pou l pran 1 an. M pa konprann bagay sa. Sa m pa konnen l mwen menm. M pa konnen. E se pa yon entèpretasyon. Entèpretasyon, se sa l di. Ok, se sa l di. E wi. Donk, wi, ou mèt kontinye. Pou konkli, Jean Mona, m panse nan pwopozisyon sanitè, ekonomik e sosyal, li fè pati petèt de nou ka pote kole pou rezoud, e pa rezoud non, fè fas jisteman a kriz la. E m panse ke li ale apati de eksperyans ke nou genyen anndan Leta a, ki ka mennen aske nou mye apreyande kesyon an. On segonn, eskize m wi, sou on dezòd, kounye a jodi. Sa son Wi, m ta pral vin sou sa, wi. Non men, mezanmi. Alò ke menm prezidan te elimine tout adjwen yo, wi. Wi. Li te di l elimine yo, wi. Nan elimine a, li elimine menm sa k legal. Menm sa k legal la. Li te retire pa ona ki legal. Ki te nan lwa. Pase, wi, gen lwa. Ou konprann? Sa vle di, pèspektiv, objektif nèg yo, se afebli konsiderableman toutes les institutions. Pou mwen menm se bagay de fen purement elektoral, politik. Sa IHS nan kesyon direktè jeneral adjwen. Kote ke yo nome yon direktè, bon, pou rezon pa yo ke tout moun pa dakò, enstitisyon gentan, jodi a, m t ap tande deba avèk Jean Mona, IHSI se youn nan enstitisyon ki enpòtan pou ba nou de done fyab. Bon, nou pa genyen. Nou pa gen okenn done. Kounye a yo foure l nan politik. Donk, sa vle di, mesye sa yo se kraze yo vin kraze dènye ti rès la. E pa ti rès la n ap bay pèp la. Se kraze y ap kraze ti rès la m te rete. Mesye pa gen sèman. Bon, alò, senatè, èske nan travay ou fè a, ou pa eseye wè kisa sa pral reprezante an tèm de debou pou Leta? E la, m wè ou pale de fanmi. Konsidere moun faktori yo, si n ta konsidere tou anseyan, etsetera, sa fè yon bèl kòb. E se klè ke bidjè nou. Mwen prèske si ke nèg yo baze l sou èd. Wè sa avèk Philippe, fò nèg yo pa prese. Bravo kontantman paske premyèman pwomès osi rapid. Se pwomès. Wi, yo pa osi rapid. Kondisyonalite. E menm. pale de pwosedi selè, yo menm yo al fè l konsa pou yo annik voye simen lajan ba ou. M panse ke genyen yon apwòch, e m te renmen apwòch prezidan Medina te fè a. Li di ke yo menm yo gen 300 milyon de èd ki rive lòt bò. Yo gen yon bidjè. Jovenel te dwe fè, se ke di mwen gen 1,5 milya de goud nan fon durjans lan. Se la. Ah non, men li oblije lage pou ta. Bon, se ta dwe sa, men senatè, konbyen kòb nou te konnen k la k pa la? Sou pwofesè, yo retire 1 pousan chak mwa de chè. Konsa deja, se 14 me yo te konn fete avè l, epi al nan fon kolektivite. Vle. Ou konprann? Mwen panse ke, alò, ann di si yo la. Wi, paske, men se grav. Yo pa bay bidjè. Nèg yo di ke gen de pwojè ke ki te ki t ap fèt, y ap retire kòb pwojè sa yo paske pa rapò a sa. Nòmalman nou gen 10 milya. Kote an kontrepati. Se sa pou nèg yo fè, se pou yo di men konbe. Ya li menm li rekondwi, men konbe kòb ki ret nan 5 milya e men sa n ap atann de entènasyonal la. Kounye a, priyorite a ta pral vini. De gè. Rektifikatif pa rapò a kesyon an atandan la. Paske se. Dè ke yo retire chèk ou, kòb sa a sipoze al nan yon kont. Paske yo kòb ou a sipoze al yon kote, kòb la li menm li. Dè ke nèg yo ta di ki kòb ke yo genyen, e a pati de se moman, premyè priyorite a se aktivasyon di sistèm de pwoteksyon. E de sa. Dezyèm priyorite a, se li k ale nan kesyon sanitè la. Paske menm si w enfòme moun yo, fò lopital yo ekipe. E si yo ta rete toujou, se lè sa a yo t ap gade vrèman kesyon de. La première priorité, c'est d'informer les. Ki malad, fò yo pran swen yo. E pandan se tan, les employés, apa poko gen an, kòm m pa konnen l, m pa konnen kisa l ka kouvri. Aktive. Se dan lopasite, pa gen transparans. Se paske tout nèg yo. Al bay sesi, m vle byen, nou anvi yo jwenn yon bagay, men fò w di n kote kòb sa a soti, ki delè, paske la e pa ti presyon k gentan genyen sou direktè lekòl prive yo la non, k ap mande lajan an, tout moun ap mande kòb pa yo. E nèg yo. Lan, li pa gen mwayen ke yo di la. E lè w pwomèt yon moun ou pa ka ba li, ou pa. Kòm bidjè a se yon bagay y ap antre chak mwa e li diminye mwa. Non, pa gen resèt ditou. Ou poko konn ki sa k pral pase. Se sa. Paske lè w gen bagay sa. Donk lè sa se nan fon sa yo ale. Se lè fon. Chak ane nan bidjè nèg yo, pa rapò a kwasans yo, yo gen 100 milya. La fèk deklare a. La Risi egalman gon estrateji konsa, li di, sou kesyon gaz la, li di yo gen, li te fè yon previzyon bidjetè. Li mete yo nan fon souveren. W ap wè la. La Risi se youn nan peyi. Nan fon souveren, ou gen la Chine, Larabi Sawoudit. Sa yo fè, kòb yo genyen ki rete nan bidjè a, nou menm si gon kòb ki rete nan bidjè, nou voye konble defisi nan bank santral. la se yon sa k defisi an tou, wi. Ah wi. Paske gen yo ba nou teyori. Non, lè yo di defisi bidjetè. Alò, defisi. Non, se de sa l t ap pale. Non, se si gon kòb. Latòti konprann sa m ap pale a. An Ayiti. Eksplike sa. Ah wi, non, sa k eksplike sa, se paske jis prevwa, e si ta rete jisteman nan yon kòb ke yo pa depanse nan bidjè a, le pli souvan, li tou al konble. Alò ke nan peyi sa yo, tankou Lachin, lè w gen 200, 300. Ke yo itilize a plizyè altènativ. Pa egzanp, nan Fon Souveren Lachin, Chin di li gen pou l envesti, men envestisman an se pa tèlman ekonomik li ye non, se yon bagay politik. A wi, paske fò l antre nan zòn sa yo. Li envesti 500 milya dan Lafrik. Fon souveren yo. Pa egzanp, lè kriz la fèk kòmanse, Lachin anonse gen 120 milya ke l retire pou l achte. Nan fon sosyal. Men nou gon fon dijans, mwen menm, youn nan pi gwo bagay ki rive, se ke m ta renmen si nèg ap fè transparans, di m konbyen kòb ki ladan l. Bon, menm si se yon goud. Epi di m poukisa. Se sa k te ka enpòtan, ki te ka pèmèt premyèman nou an konfyans, paske apati de moman. Men l pa ka yon kès nwa tou non, senatè. Non, l pa yon kès nwa. Li pa ka, se yon bagay ki dwe transparan. Non, fò l transparan. Se yon kesyon transparan. Lachin, tout moun, si w al nan done w ap jwenn Lachin, Larisi, Arabi Sawoudit, ou konnen yo. Bon, kòman w pa ka konnen n la? Tout moun ap voye bagay sa yo sou entènèt, yo di w men sa Etazini di, l ap depanse, men sa l kote l jwenn. Men sa la Sendomeng, nou menm nou pa konnen. Se efè danons nèg ap di w m ap fè sesi, m ap fè sela, m pa konn kote. E yè m pa konn si w wè pa wè. Mèt Gédéon. Menm si l kritik, fò w di l. Yè m pa konn si w wè. Minis e vini, premye minis la anonse. Pa egzanp, m wè gon peyi afriken ki di l pa ka fè konfinman, l pa gen lajan li. Wi, li menm di l pa ka fè l. Wi, pa Mali, hein. Li di yo pa ka fè l. Non, pa Kot Divwa. Misye di l pa nan konfinman paske l pa ka, li pa gen lajan. Pa pral ba w li. Premye bagay ki te dwe anonse, se ki kòb ke nou dispoze e ki repatisyon ki fèt, epi chak minis ap vin di men sa y ap fè a repatisyon. M panse ke se malerezman, se lenvès, ou wè tout moun anonse ke y ap kòmande ekipman, y ap peye tèl moun, y ap peye tèl moun, e minis finans lan, li menm, on mo ke l di, li di, atansyon, bagay finans lan, m pa konn si m gen tout kòb sa a. Se klè, li menm li pa ka pran responsablite a. Kite politisyen ap voye monte, li pa ka al di pran. Donk, mwen panse ke jodi a, yonn nan aspè ki dwe amelyore nan nenpòt ki entèvansyon ki ta fèt ankò, se eklèsi fon ke nou gen ki disponib, sa y ap bay, e vrèman kòman y ap depanse. Paske si jodi a, okenn minis, premye minis pa vle gen anyen sou tèt yo aprè, se tou fè transparans lan depi kounye a. Benen, Benen ki te di sa. Wi, Benen. Prezidan Benen an. Nou pa gen kòb, nou pa nan konfinman. Nou pa nan konfinman, nou pa gen lajan. Bon, li pale, li klè. Wi, Jean Mona, si yo vle pou ke pa gen okenn sispisyon, se depi kounye a pou transparans lan fèt. Men transparans lan se pa vini fè lefè danons non. Se di ke mwen kòmande 1 milya 860 milyon de materyèl, se leta ki kòmande l dirèkteman avèk Lachin, e ke men kisa n ap achte, men pri yo, e ke n ap pran. Ki itilize nan mitan ou pa eklèsi. Yo pa janm eklèsi sa. 2, lè ke ou di w ap ede pwofesè a, w ap ede anplwaye soutretans lan, men apati de ki fon n ap fè l? E fon sa li la, li tan, e ke an atandan ke èd etranjè la vini, mesye ap jwenn tan pati. Sou menm kesyon efè danons lan, pa egzanp, yo anonse ke yo pral fè, yo pral mete, yo pral fè lekòl an liy, fòmasyon dans les médias. Alò m gon jounalis. Kote moun yo gen entènèt? Fòmasyon an liy, edikasyon apati de entènèt, apati de radyo. Sa c'est une blague, mon cher. Non, mete. Bon. Ke jodi a, nan sa ki poze la. E pou ke Leta aji yon lòt jan, se pa lè nou tout ap gade Leta pou nou di, ebyen nou p ap di anyen. E ke jan bagay la ap pase, kowonaviris, nèg pa ka kontwole.